konstate ke efektivman, kòm nou sonje byen, anpil lekòl te kraze nan epòk tranblemanntè lan, e te genyen anpil difikilte pou ke ekòl ka remet sou pye, refonksyone. E nou te vin wè ke bon, gen yon bezwen pou ale vè konteni nimerik pou lèzekòl. Nou te estime ke se te yon vwa dan lakèl fò n te envesti n ladan l, fò n te devlope sektè sa a. Kòm mwen te eksplike yon ti jan pi bonè, de pli zan pli, nou nan yon monn kote ke lè moulen a papye ap fèmen peti a peti, gen de mwen zan mwen de founisè de papye sou le mache mondyal, kou matyè premyè an domèn de papye se monte y ap monte chak ane, puiske le produit devient de moins en moins disponible, e dans les pays du Nord, sa yo konn rele les pays avancés, yo de moins en moins ap fè usage du papier, et les contenus, sa vle di l'électronique, ranplase petit à petit sektè sa. N ap eskize m, de tanzantan m pral pase un petit peu au français parce que lorsque n ap pale de teknoloji, mwen mwen maton an kreyòl ladan l, men m pral toujou eseye rete an kreyòl, pa gen pwoblèm. Donk, nou te vin genyen, donk, nesesite fè envestisman sa a. Nou te estime ke se te nesesè, se yon vwa davni, men le defi se te jwenn resous imèn ann Ayiti ki te genyen konpetans pou travay avè n a mete antite sa a sur pied e de fè konteni nimerik sa yo. Donk, se kòm sa ke nou blije fè apèl a de konpetans ki te an Repiblik Dominikèn, dè Ayisyen ki te an Repiblik Dominikèn, ki te pare pou retounen ann Ayiti e ke nou entegre yo, sa vle di yo te twouve ke se te yon challenge ki te ye pou yo, yo te trè atache a challenge travay nan nouvo sektè sa a ki potko ki pa t potko egziste ann Ayiti e ke yo vin yo te twouve ke se te yon bèl koze pou ke yo te ka patisipe a kreyasyon sektè daktivite sa ann Ayiti. Se nan menm espri sa ke nwayo sa ki te konstitye de 4 moun, nou vin rekrite de moun ki te gen fòmasyon an enfòmatik, ki te fè de etid nan domèn sa, pou ke resous ki te gen fòmasyon an lòt bò ka fòme à leur tour des techniciens lokalement en Haïti pou elabore ces contenus. E patikilyèman lòske nou pale de konteni de premyè, dezyèm ane, fò konteni sa yo, sitou lè w ap pale de konteni nimerik entèraktif pou timoun an premyè ane fondamantal, dezyèm ane fondamantal, fò ke l gen yon ti aspè lidik ladan l. Donk, fò l genyen son, fò l genyen imaj aktiv, dinamik. Donk, te gen anpil aspè dentegrasyon de lojisyèl, de platfòm ki pou itilize pou pouvwa fè sè konteni. E un gros challenge, se pa bon mache. Ce sont des investissements financiers très lourds e an menm tan, dan yon peyi kote ke, ke se swa les enseignants, ke se swa l'environnement physique n'est pas toujours prêt à accueillir cette nouvelle technologie. Donk nou blije travay a, un, convaincre des écoles à utiliser ces contenus E peti a peti, sa ap fè wout li. E nou gen de lekòl ki adopte konteni sa yo. Nou genyen yon pwojè kankou Ekòl Prince Albert nan Pòtoprens, ki yon lekòl ki chapote pa GHESKIO, ki envesti anpil nan domèn teknoloji sa a e ki jisteman ap fè prèv de sa n ta ka rele yon ekòl pilòt nan domèn sa a. Kote ke y ap, kote nou responsab de fòmasyon dè ansenyan, nou responsab de, menm gen pwogram de fòmasyon dè paran delèv, kijan pou yo ankadre timoun nan itilizasyon konteni yo, itilize yon iPad, yon tablèt nimerik pou pouvoir avoir les cours. Epi kounye a nou kòmanse rantre tou dans les manuels à la manière Kindle. Nou, se ane sa a sèlman ke nou rantre nan kòmanse elabore jisteman, kòmanse ap travay, konvèti des manuels physiques en manuels numériques kote ou ka flip paj yo, pou pouvoir faciliter les choses. Men defi an se pwoblèm d'elektrisite, pwoblèm de kou de mise en place des infrastructures, paske se pa konteni nimerik lan ki koute chè. Sa vle di lisans lan se pa li ki koute chè, se mise en place de infrastructure yo e materyèl ki nesesè lan, se li ki koute chè. Carel, m pa konn si w vle ajoute yon lòt kesyon paske m wè. Non, non, kesyon pa m nan se pa rapò a sa. Lè moun ap tande w ap pale konsa, se pa rapò a kontni. Èske se menm liv ke moun yo konnen an ke w nimerize oubyen se tout yon lòt adaptasyon de pedagoji, kourikoulòm, petèt ke w genyen nan RETHEL la? Men, o nivo RETHEL, o nivo de premyè avèk dezyèm ane fondamantal, se de konteni ki vin, ki oblije, yo pati de liv egzistan an, paske nou fè pari an ke, etan done ke ansenyan yo deja abitye avèk manyèl fizik ke nou genyen yo, e ke yo gen pratik ouvraj sa yo, li pi fasil pou yo pou yo pase a nimerik lan si konteni an se yon konteni ke yo ka deja, yo gen yon sètèn pratik de li. Men an premyè e dezyèm ane, se de zouti ki, menm si yo pati de konteni ke nou genyen deja an manyèl fizik, ke nou blije adapte l, paske se de konteni ki sou fòm ke yo fonksyone, kòm yo di, entèraktif. Manyèl fizik lan, li pa entèraktif ditou, donk se yon lòt fòm de fonksyonman. Donk, aprantisaj paran e pwofesè a, se plis sur kijan manye nouvèl apwòch pedagojik de konteni nimerik sa. E trè souvan, e se la ki aspè enteresan nan domèn nan, timoun yo gen tandans pi rapidman aprann manipilasyon konteni nimerik sa yo ke pwofesè yo yo menm. Sa se yon reyalite. Paske gen yon sòt de krent de outi sa. E osi, sa ki enpòtan tou, se ke gen de pwofesè ki ka gen yon enkyetid ke, o, èske outi sa pral ranplase yo? E nou gen yon travay pou nou fè ke non, li p ap ranplase pwofesè a. Li transfòme wòl pwofesè la, men li p ap janm ka ranplase l. Pwofesè la gen wòl li nan yon sal de klas. Sa se trè trè enpòtan. Osi, nou genyen mentnan apati de twazyèm ane, kote timoun lan deja bokou pli antrene a manipilasyon outi nimerik sa, kounye an nou ka davantaj rantre dan le manuel papier qui est converti en ouvrage numérique. Sa vle di ke ce n'est plus, il n'est plus interactif, li kounye an tounen ke se tou senpleman ke liv lan, olye ke w genyen l an papye, ou ka genyen l an vèsyon nimerik. Men se la ankò se yon lòt defi ke n ap travay avèk ekip teknik lan, se kòman met sou pye konteni sa a san ke li pa vin tounen yon zam kontre nou, a savwa ke nou konfwonte deja avèk manyèl papye a yon pwoblèm de pirataj, pou ke konteni nimerik sa a pa tounen yon pwoblèm de pirataj tou. Donk, n ap travay sou lè. Hein? Non, m ta pral pale de sa, paske m sonje ke te gen tout yon kanpay sou liv ke yo fotokopye, ologram Henri Deschamps, etsetera. M ta pral jisteman pale de defi sa a ke ki gen nan nimerik la tou. Bon, petèt n a retounen sou li talè. Non, non, nou ka, nou te kòmanse abòde. Nou ka kontinye, nou ka anchene ladan l. Se tou senpleman ke, efektivman, etan done ke deja, nou pa, nou konsidere ke nou pa gen ann Ayiti yon jistis ki la pou defann vrèman kòrèkteman le dwa, e nou pa gen, nou pa jwenn o nivo de la justice une défense de la propriété intellectuelle. Trè souvan, jij yo pa menm gen yon sans de que la propriété intellectuelle qui est intangible puisse être volée. Ke pirat la ki fè fo liv lan, se pa yon liv ke, yon liv fizik ke l vin vole, vòlè anndan depo m. Se tou senpleman ke se pwopriyete entelektyèl sa ke li pran ilegalman, l al pwodui pa l. Men, trè souvan, m te rankontre de jij ki te di ke, bon, men, se pa pwodui pa w la yo vòlè. Sa vle di yo pa gen, gen de nosyon an matyè de pwopriyete entelektyèl, de pwoteksyon de la pwopriyete entelektyèl ki pa toujou trè byen metrize. Donk, de se kote si, nou plis konsidere pirat lan kòm yon konkiran, yon konkiran delwayal, men se yon konkiran, donk nou blije leve pye n, nou blije travay avèk le plus de justesse que possible pou eseye de nous défendre vis-à-vis de ce problème de piratage, comme on dit, avec des campagnes publicitaires pour conscientiser la population vis-à-vis de ce problème, ke nou blije mete ologram lan sou liv lan pou pèmèt popilasyon an byen rekonèt yon fo liv de yon vre liv, paske jiskaprezan omwen ologram lan pirat yo pa ka mete l sou liv pa yo a. Men malerezman sa ajoute du coût additionnel au livre. Li fè liv la vin pi chè paske ologram la kou pran tèt pa l lan se chak grenn ologram sou yon fo liv se 3 goud wi. Se pa neglijab. Donk de ce côté-ci, donk kounye an lòske ou pral vin rantre n ap fè liv de fason nimerik e fò n fè fò n trè veyatif kounye an ke nou ke pwodui an li sifizaman verouye ke yon moun ki achte yon lisans, kounye an konteni nimerik sa l pa ka kontinye ap diplike l, transfere l de youn a ou lòt, youn a ou lòt, sinon, kòm on dit, je me tire une balle dans le pied. Donk, fò aspè sa li trè byen metrize. Donk, se de tès ke n ap fè kounye an, nou jisteman kreye yon konteni konsa e ke kounye an n ap fè tès yo sou li avèk ekip teknik lan pou asire n ke nou gen yon outi ki sifizaman robis lòske pou n mete l sur le marché. Ok, Carel, m panse nou ta pase nan dènye pati nan podcast la kote nou pral rantre jisteman plis an pwofondè sou ou menm kòm moun, kòm lidè, kòm direktè, e petèt pati sa pral enspire anpil moun tou pou yo konprann ki moun ou ye. Paske nou chita pwofil la, nou chita antrepriz la, men m ta renmen ke w pale avèk moun yo pou di yo ki tip de lidè ke w ye. Si, pa egzanp, si m te ka di, si m ta siprann de anplwaye nan Henri Deschamps k ap pale sou do w, kisa w panse yo te ka di? Bon, li difisil pou m pale sou tèt mwen. Se toujou un exercice difficile pour ne pas avoir l'allure d'être pédant. E deja m se yon moun ki de nature trè e m konsidere humble. Sa vle di m pa renmen fè reklam bay tèt mwen. M plis pito lòt pale de mwen ke mwen menm mwen pale de tèt mwen. Men, m ta gen tandans di ke m alekout de tout moun. M se yon moun ki pòt mwen louvri bay tout moun, kèlkeswa sa ke moun a kèlkeswa lechelon de la société ta bezwen diskite avè m, e m pa pale w de pwoblèm pèsonèl non, men menm de kesyon d'entreprise, sa vle di si gen yon sitiyasyon ki pou jere, mwen toujou alekout de sijesyon, de rekòmandasyon, e mwen pa gen pwoblèm resevwa kritik tou. Je suis à l'écoute des critiques. Tout moun ki genyen yon bagay pou yo di. E on grandit de cela. M pa un être parfait. M konsidere ke okontrè, on n'a jamais fini d'apprendre. Et que la vie est faite d'erreurs, ça veut dire le long de son parcours on commet des erreurs, on fait des fautes, il y a des faux pas, et on apprend de ces faux pas. Ça veut dire c'est le propre de l'être humain. Il faut être suffisamment honnête avec soi-même ke nou pa gen la science infuse, nou pa metrize tout bagay e ke nou ka fè des erreurs et que on apprend de ces erreurs. Le plus grand défaut, c'est de ne pas apprendre de ses erreurs. Ça veut dire c'est de continuer à les commettre. Donk sa se yon aspè ke m konsidere ke sa fè pati de ma nature e ke osi kapasite de delege. Sa vle di m pa konsidere ke fò m kenbe tout bagay nan men m. Mwen menm mwen wè deja ke bon men jodi a mwen gen 63 zan e règleman antrepriz lan vle ke a 67 an e ou pran retrèt ou. Donk kèlke pa jisteman fò ke les anciens ne restent pas éternels. Ou pa blije ret la jiskaske ou mouri. Donk, ce qu'on appelle la gestion au quotidien, e rive yon moman fò w pase mayèt lan bay lòt e ke ou prepare yo an konsekans. Sa vle di ke la prochèn jenerasyon, ke ceux qui doivent venir après, e sifizaman fòme e dans le temps e prepare pou pran la relève. E nou gen nan antrepriz lan e anpil manm jenerasyon e neve ak nyès mwen deja ki la, ok, ke ce qu'on appelle les, c'est-à-dire les middle age, an anglè yo di middle age, donk sa vle di yon moun ki, des jeunes ki dans la trentaine et la quarantaine, genyen ki menm ap vanse nan la quarantaine très avancée deja. Donk se de moun ki gen plizyè ane d'eksperyans nan antrepriz lan, ki gen yon konpreyansyon de antrepriz lan pou yo ta ka pran la relèv. Donk mwen menm mwen pa gen okenn pwoblèm jisteman de pase de pase la men. Sa vle di m pa konsidere ke m gen monopòl de certaines tâches. Menm si ke j'ai le rôle de directeur général, m konsidere direktè jeneral lan se plis yon sòt de chèf dòkès ki la pou yon kowòdonatè pou pouvwa akonpanye e ankadre tout resous k ap travay nan antrepriz lan, kit li se de manm de la fami, asosye, aksyonè, kit li se de kad eksteryè de lantrepriz k ap travay avè m. E m gen tandans a panse ke yo plis tandans gen, tout moun plis tandans apresye m ke rejte m. E m pa kwè dan la politik de la peur, de fè yo pè, ke pou ka dirije yon bwat fò fè moun pè. Non, pou mwen menm, c'est un travail de collaboration, c'est un travail d'équipe, e fò tout moun ka travay youn ak lòt. E pou mwen, tout le monde est important. Ke w se baleyè, teknisyen de surface, jiska moun ki pi wo grade nan antrepriz lan, Tout moun gen enpòtans li, tout moun gen wòl li. Se kòm les doigts d'une main. Pou ke men an fon fonksyone, fò tout dwèt yo ka travay ansanm. Si gon dwèt ki manke, men an p ap janm fonksyone menm jan. Et j'en ai fait l'expérience récemment paske m te kase yon zo nan men dwat mwen, m ka di w ke se trè andikapan. Donk, e Peter, e ki gwo leson w aprann an 40 tan ap dirije oubyen ap, antouka ap entèraji avèk yon antrepriz ann Ayiti? Ki gwo leson, men sitou pou dirijan dantrepriz? Ki gwo leson w ka pataje? Pi gwo leson m ka di ke se d'être à l'écoute des autres. Fò w ka koute sa lòt moun ap di w e ke ou ka aprann de yo tou. Mwen di ke il faut aussi beaucoup lire, il faut toujours 100 fois remettre à l'ouvrage. Kòman di, si ou parèt, ou pa kontinye aprann, ou pa kontinye fòme w, enben w ap fè bak. Pou w ka kontinye devlope, fò w kontinye devlope entelèk ou, fò w kontinye aprann, fò w ka kontinye li, fò w ka kontinye etidye. M pa di w etidye, retounen linivèsite, non. Men fò w ka aprann de pa ou menm tou. Ok, epi sa se sa ki trè trè enpòtan, mwen konsidere pou ke ou ka travay nan yon pozisyon d'autorité et de leadership. Ok, pi gwo difikilte ki aprann ou kisa? Pi gwo difikilte, d'avoir, m pa di, m pa rele difikilte, m ta plis konsidere ekèy. Se pran yon desizyon presipitaman. Pran yon desizyon sans avoir suffisamment mûrement réfléchi à tout aspect desizyon w ap pran an. Kòman di, gen defwa la colère oubyen l'empressement sont de très mauvais conseillers. Si w gon sitiyasyon w ap jere, ou gon sitiyasyon oubyen ou menm yon pwojè, yon bagay ke w pral fè, ou ke w anvi fè, se pa poutèt ou anvi fè l ke se li k pou fèt. Gen defwa, fò w ka repoze sou li, fò w ka dòmi sou li, reflechi, pran avi lòt moun tou anvan w pran desizyon an. Si, dans certaines occasions, si m te fè sa, petèt ke gen de erè m pa ta komèt. Trè byen. E dekri nou ranplasan ideyal pou ou nan tèt konpayi an. Bon, ranplasman ideyal, m ta di se yon moun ki gen discipline de travail, ki gen yon amour, ki gen yon pasyon pou antrepriz lan, pou sa l reprezante e misyon l vizavi de Ayiti, e ke, evidaman, ke se yon moun ki genyen un certain nombre d'années d'expérience nan antrepriz la deja. Ok, sa se trè enpòtan. Ok, men je dois dire, li pa fòseman evidan ke du jour au lendemain yon moun ka anglobe l'intégralité de toutes les fonctions que j'occupe. Pa egzanp, kapasite m o nivo de wòl mwen ke m jwe o nivo des éditions, o nivo du siège social, o nivo de regard mwen vizavi de l'imprimerie. E sa vle di, au fil des années, mwen vin devlope yon konpetans nan tout diferan domèn sa yo. E se la rezon pou lakèl mwen konsidere ke vizavi de ceux qui sont appelés à prendre la relève, fò yo devlope konpetans sa yo nan diferan domèn yo tou. Pou yo ka, sa di nan les différentes divisions de la compagnie, pou yo ka byen òkestre e ajanse tout ceci. Il faut aussi que se des ressources humaines ki gen capacité à pouvoir se remettre en question, remettre en question l'entreprise jan l ye kounye an, parce que il est évident que nou nan yon anviwònman trè dinamik, k ap evolye rapidman et de plus en plus, et que ceci peut remettre en question des structures, des modèles au niveau de l'entreprise. Fòk ke yon moun ki pral vin ranplase m, se yon moun ki dwe gen yon espri ouvè à ces changements-là également. Ann pran just pa egzanp le développement du AI, l'intelligence artificielle. Entèlijans atifisyèl sa, li la e l ap devlope à une vitesse grand V dans le monde. Et nous sommes à l'ABC de ce que l'intelligence artificielle est en train de réaliser. Je suis persuadé que l'intelligence artificielle va finir par trouver sa place à la Maison Deschamps également. Je n'en ai aucun doute. Nickel. Carel, m pral ba w poze kesyon an e nan menm vag la tou, men m ap poze yon dènye. E kijan yon antrepriz ki gen 125 an konsevwa konsèp konpetisyon? Kiyès ou panse ki konpetisyon oubyen kòman w defini konpetisyon e kòman w adapte avè l oubyen èske w jis panse ke pa gen konpetisyon? Ah, au contraire, dans le cadre de la Maison Deschamps, gen anpil konpetisyon epi plis ou gen aj, plis ou ansyen, plis ou gen yon anviwònman de konpetisyon k ap devlope. Ann di nan domèn Maison Deschamps, nou genyen diferan nivo de konpetisyon. Ann pale de les maisons d'édition. Maison Deschamps n'est pas la seule maison d'édition de la place. Gen plizyè maison d'édition k ap travay, k ap kreye konteni edikatif, k ap edite manyèl, que ce soit des livres scolaires, que ce soit des livres à caractère littéraire, ke y ap fè. Nous ne sommes pas les seuls. Donk, fò nou toujou kontinye travay avèk assiduité sur les contenus. Sa se divizyon edisyon an k ap travay sou sa, e ke se kontinyèlman nou gen de ekip pedagojik k ap travay nan elaborasyon de manyèl, de remise à jour des manuels e retravay les contenus. Bon, pa egzanp, gade la prezantman, Ministè Edikasyon Nasyonal vin avèk yon pwogram du livre unique. Otomatikman, nou blije leve pye n ap travay sur mise sur pied de liv inik konfòmeman au cahier des charges ke Ministè Edikasyon Nasyonal met an plas. Donk se kontinyèlman fò travay sou sa. E les autres maisons d'édition ap travay la, ap travay tou. Donk kounye an se à qui est le meilleur. Maintenant, au niveau de l'imprimerie, il y a d'autres imprimeries sur la place en Haïti aussi, nou pa les seuls. Men m konsidere ke pi gwo konkirans Imprimerie Deschamps, se les imprimeries extérieures, en particulier la République dominicaine. Parce que les imprimeries en République dominicaine jwenn yon ankadreman au niveau de l'État dominicain ki pèmèt yo fonksyone d'une façon à avoir des coûts moindres que sa ke les imprimeries en Haïti jwenn. E se la rezon pou lakèl nou wè ke anpil konsomatè an pwodui enprime e menm d'autres maisons d'édition, yo pito al enprime liv yo an Repiblik Dominikèn k'an Ayiti. Paske yo jwenn li pi ekonomik. Donk sa se yon lòt reyalite. Donk, men nou toujou ap travay sur e rechercher des solutions pou rann pwodiksyon an mwen koutez, pou nou te blije retravay sou estrikti lan, e dayè nou gen pou n kontinye travay sou estrikti lan pou pouvwa rann li pi ekonomik, pou ke nou kontinye ka gen yon pwodui ki konkiransyèl. Men, o nivo libreri, si nou jisteman, anviwònman dinamik peyi a fè ke nou kontinyèlman blije ap amelyore. Se pa pou ryen ke nou vin kreye rezo de distribitè otorize avèk relè. Dan le tan, se te tou senpleman yon grenn pwen ki te genyen, se Maison Deschamps anba lavil, epi kèlkeswa kliyan atravè le peyi ki te gen pou achte manyèl skolè a fournitures scolaires, se te vini nan Maison Deschamps anba lavil. Venez à moi mes enfants. E nou wè ke nou pa ka kontinye fonksyone konsa. Nou blije ale pli pwòch de la clientèle. E avèk les difficultés de communication ke nou konnen nan peyi Dayiti jodi an, e les déplacements qui deviennent de plus en plus problématiques, e plus que jamais, ce réseau ki pèmèt ke nou genyen.